Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, mwen swete ke nou anfòm. Jodi a, nou pote yon lòt videyo. Jan ke m toujou fè l, videyo m yo se de solisyon ke nou vin pote avèk yon seri de pwoblèm ke mwen menm ou menm konn ap konfwonte. Jan ke nou di w li nan tit la videyo sa a, se ke nou vini pou n pote ba ou yon fason ke ou kapab telechaje yon videyo ki gen plis ke 2, 3 segond. Rapidman, ban m eseye poze pwoblèm yo. Sa pako janm rive w pou gen yon videyo ki dire plis ke 5 a 10 minit, ou voye bay yon moun sou WhatsApp, ou pa kapab, swa ke yo di w li twò lou, ou al eseye voye l pa Gmail, yo di w menm bagay la tou, li twò lou. Lè m pale de videyo a, li kapab yon film ki dire de 25 a 30 inèdtan. Donk, sa ko janm rive w, ou vle pataje l avèk yon moun, men longè videyo a, WhatsApp di l li pa posib. Donk, nou pote solisyon an jodi a. Sa pa ko janm rive w tou, epi w gen yon fichye, swa Word, Excel, PowerPoint, epi ou vle pataje l sou WhatsApp, epi yo di w tout sa yo twò lou, oubyen tou fòma a li pa konpatib. Donk, jodi a nou pote ba ou solisyon an. Nan solisyon sa a ke nou pote pou ou a, ladann nou pral montre w kòman ou kapab pataje videyo sa a ki dire plis ke 3, 4 rive inèdtan, ke w toujou gen pwoblèm pataje sou WhatsApp. Nou pral montre w kòman ou kapab kreye yon link epi ou pataje bay moun e moun nan li menm menm l ap sèlman telechaje l swa sou òdinatè l oubyen telefòn li byen fasil lè w konpati l avèk li oubyen lè w pataje l avèk li sou WhatsApp. An nou swiv, nou pral montre w li de A a Z kòman sa fèt. Bueno, mezanmi, men mwen sou òdinatè mwen la, kote ke mwen nan pati videyo sou òdinatè mwen. M pral chwazi youn nan videyo sa yo, m pral montre nou difikilte ki souvan poze, ok? Mwen gen WhatsApp web sou òdinatè mwen, ou menm ou ka fè l tou, ou gen dwa ale sou YouTube, tape kòman ou mete WhatsApp web sou òdinatè w. M pral montre nou, sa se WhatsApp web. Ok. Men li sou òdinatè mwen, m pral chwazi youn nan videyo sa yo pou mwen voye bay non sa, Fritay Abiel. Ok. Bon, nan, bon mwen chwazi videyo a, m klike la. Ok, sou WhatsApp mwen, m pral dèyè videyo a, ok, m klike la nan foto videyo. Epi m pral nan videyo, ok. M konn kot videyo m ye, epi m ale dirèkteman m chwazi videyo sa. Videyo sa se yon piblisite ke m te fè pou konpayi m nan ki se Samtop Recharge Online. M ap sèlman klike sou li, epi nou pral gade pou nou wè. Ou wè li, rapidman yo di m videyo sa li twò lou, li depase plis ke 64 megabay, ke m pa ka voye l sou WhatsApp. Ann fè yon ti tande videyo a pou nou wè. N al la, e videyo a. Li rele FFD. Se tout kote y ap di, Samtop bay pi bon sèvis. Nan zafè vann minit nou a, nou se top la. Zanmi mwen se pa manti. Plis pase 2000 ajan tout kote ap fè biznis yo mache. Bon, e m kanpe videyo a la, e an nou al eseye rezoud pwoblèm nan rapid. M pa pral chèche lòt pwogram oubyen pou yon fason pou ke m kapab konprese videyo a, pèdi tan. Donk, m pral kreye yon link epi pou m fè videyo a mache. Kisa ke m fè? Premyèman, m prale nan navigatè sa ki rele Google Chrome. Ok. Bon, nou ka remake la, gen plen paj ki ouvè. Men non, n ap sèlman ouvè lòt paj. Ok. E m prale la, m ap tape nan ba dadrès la, e Google. Ok, li deja monte, m fè Enter. Epi, li parèt konsa. Ban m fè yon ti zoom sou li pou n kapab wè sa m ap fè a. Ok. Nou tout wè la Google. An ka ke e lè w ouvè Google sou òdinatè w la, epi ou remake kont Google w a pa monte, m envite w ale e antre kont Google ou. Yon fason pou l ka parèt konsa, Gmail, imaj, epi ti kadran sa, epi foto w la oubyen m pa konnen kont email ou. Ok. Depi w fin asire w lè w antre sou paj Google la, kont ou a konekte, kisa ke n ap fè? Ou prale la nan ti pwen sa yo, ok. Epi Nou desann, nou desann, n ap wè yon kote ki make Drive. N ap sèlman klike sou Drive, ok. Epi, paj sa ap parèt. Nou prale nan ti sin plis sa ki make nouvo, ok. Epi, n ap chèche mo ki make importer un fichier. Mezanmi, li ka nan nenpòt lang, men si ke kote w ap klike la, se sa l siyifi. Depi w si se sa ke w chwazi, w ap sèlman klike sou li, epi ou pral dèyè videyo ke ou bezwen konvèti nan fòma link pou voye bay moun nan kapab telechaje. Ann ale! Pa bliye se videyo sa ki make FFD. M klike sou li epi m klike sou abrir. M ap fè yon ti tann pou videyo a telechaje. Yo di m ke videyo sa li pran anviwon 9 a 7 minit pou l telechaje. Donk, n ap sèlman tann ke l fin telechaje. Gen videyo ki kout, li dwa pran 2 minit, 3 minit, oubyen li dwa pran kèlke segond tou. Donk, pou videyo sa, li vrèman long, donk yo di m tann 7 minit. Donk, m ap tann, epi lè l fini, n ap avanse. Bon, donk, mezanmi, nou ka remake la, fichye a, li fin telechaje. Se sa k fè ou wè ti pwen, oubyen ti flèch vè sa a parèt. Ok? Men ke m enfòme nou tou, si pandan n ap telechaje swa yon videyo oubyen yon fichye, epi nou ta remake li pran bann tan, li pa janm fin telechaje oubyen l kòmanse, li pral fini, li tounen rekòmanse ankò, voye zye w la a sou kote a, èske espas ke w genyen an ki nan Google Drive la, èske li ase? Si n ta remake ke li pa ase, n ap gentan wè olye ke ban m ti ba ble a, l ap ban m ba wouj. Epi la, y ap di w achte espas toujou, l ap an wouj. Lè sa, ou oblije achte espas paske ou konn poukisa w ap telechaje videyo yo. Ok? Donk, an ka ke se ti Word, Excel, donk, m pa kwè l enpòtan, sa va depan de espas ke w deja okipe a. Donk, sa se yon pwen m panse ke li enpòtan pou m te di nou. Ok? Bon, donk, kounye a, depi nou fin telechaje videyo a jan ke mwen fè l la la, ou prale la, ou pral refresh li. Ok, ou wè m moute anlè a la, n ap refresh li. Ok, l ap vire. Imedyatman ke li fin refresh, n ap remake la a, videyo a monte. Donk, se videyo a sa. Ok, men non an se FFD MP4. Donk, n ap fè klik dwa sou li, epi nou prale kote k make obtenir le lien. Donk, n ap klike sou li. Lè n fin klike sou li, mezanmi, bon, e n ap, ann fè ok. Ok. Bon, men lyen an. Donk, mezanmi, sa se lyen an. Donk, se lyen sa ke nou pral kopye, nou pral telechaje l, donk, sou WhatsApp oubyen sou òdinatè pou kapab gen videyo a byen lejè ou pataje l bay nenpòt zanmi. Donk, se lyen sa. Men, a note, la yo di nou limite. Donk, la, m pa konseye nou kite l sou li, n ap sèlman klike sou ti flèch sa a, ok, men ni. N ap pran dezyèm nan. Ki di tout moun dispoze a lyen sa. Tout moun ka itilize lyen sa, ok. Nou klike sou li. Ok, m ap sèlman moute la kounye a, m di kopye lyen. Wè li, li kopye kounye a, wè li, se la m klike, m kopye li, wè li di w lyen kopye. Kounye a, lè m fin kopye link sa, mezanmi, mwen lib pou m pataje l bay nenpòt moun, ok. Donk, m pral moutre nou kòman m ka pataje l. Donk, kounye a, m pral moutre nou kòman ke nou ka pataje lyen an. Donk, lè m fin kopye l la, jan ke m fè l la la, nou prale sou WhatsApp, epi nou fè klik dwa, epi nou fè pegal, oubyen kole, depandaman de lang pa w la, oubyen ou fè kontwòl C sou òdinatè la, epi ou voye l ale. Donk, videyo sa a, moun nan lib pou li gade l. An nou ta di ke moun nan resevwa mesaj la la sou WhatsApp li, l ap sèlman klike sou lyen sa a la a, wè li, otomatikman, men videyo a. Donk, se vre, li pral di m telechaje, wè li, si m telechaje l la a, wè li, wè li, l ap fè yon ti mache. Menm sa w wè k fèt sou òdinatè a, se konsa l ap fèt sou telefòn nan tou. Donk, w ap sèlman klike sou link la epi w telechaje l. Mezanmi, men videyo a. An nou gade l pou nou wè. M klike sou li la. Ok. Se tout kote y ap di, Samtop bay pi bon sèvis. Nan zafè vann minit nou a, nou se top la. Zanmi mwen se pa manti. Plis pase 2000 ajan tout kote ap fè biznis yo mache. A note, mezanmi, e videyo a, li pa pèdi pyès kalite. Jan ke nou ka remake l la, wè li? Wè videyo a? Se tout kote y ap di, Samtop bay pi bon sèvis. Li pa pèdi pyès kalite. Videyo a rete nòmal. Bon, yon lòt fason ankò ke nou kapab telechaje l, san ke nou pa voye l sou WhatsApp, nou gen dwa ankò kopye link lan, epi nou ale nan 3 ti pwen sa yo, ok, nou ale nan Nueva ventana de incógnito. Donk, nou klike sou li, epi nou ale la nan barra d'adresse la, la, nou kole l. Ou fè Ctrl V, epi lè fini ou fè Enter sou klavye a. L ap di w menm bagay la ankò. W ap telechaje videyo a jan ke li te parèt avan an. Bon, mezanmi, men videyo a. Donk, ou la, ou kapab telechaje l la si ou vle, epi videyo deja sou òdinatè w. Men ni. Donk, anfen, mezanmi, nou pote solisyon pwoblèm ke mwen menm ou menm te konn konfwonte lontan. Donk, m pa konn kisa w ap tann, kisa w ap tann pou rale òdinatè w la kounye a menm, pou w eseye kreye yon link, yon fichye Word, Excel, PowerPoint, yon videyo, eksetera, sa w te bezwen voye bay moun, yon zanmi sou WhatsApp ki te lou a. Donk, fè l kounye a menm, kreye link lan jan ke m sot fè l la, voye l bay yon zanmi w ke ou te pwomèt li w ap voye yon videyo ki lou ba li. Lè w fin fè l, pa bliye ekri m, di mwen Samuel, bon, mwen resi fè l. Anyen pa difisil. Si yo fè l, ou kapab fè l tou. Pa bliye abòne avèk paj Samtop Info. Donk nou la pou n pote enfòmasyon pou ou tout tan. E pa bliye pataje bay yon zanmi w petèt ki te bezwen solisyon pwoblèm sa. Donk nou pote l pou ou.